kouraj. Bon, m pa fè tripotay. N ap avanse. Sa vle di nou wè egzakteman yerachi a kòman l ye. Aprè nwayo a, kisa nou jwenn? Seksyon? Non, an pa di seksyon, paske nou jwenn seksyon yo. Se pa sa? Nou jwenn seksyon yo. Paske m pa ka di, non, aprè sa m kapab di estajè, estajè, estajè. Estajè yo kapab mete yo nan menm nivo avèk chèf seksyon. Trè byen. Paske tout se Fòk yo fòme yo, trè byen. Estajè. E sa vle di, aprè sa nou jwenn seksyon yo. Epi lè sa a, depi nou respekte yerachi a konsa, jan legliz la mande l la, lè sa a n ap genyen yon mouvman ki solid. Nou kite yerachi a. Nou n ap pase dirèkteman nan kondisyon lavi yon kibo. Mezanmi, depi se kibo yo, espesyalman si se dirijan w ye, ou pa ka pa gen ti zam sa, ti zouti sa. Konbyen dirijan la gen sa? Depi yon dirijan, depi w di se dirijan w ye, ou ka avanse? Depi w di se dirijan w ye, ou pa gen ti zouti sa a, sèke ou poko dirijan. W ap voye monte. Paske tout bagay yo, yo chita.